Kote w ye? Kote w ye? Kote w ye? Depi a 5 è, yo 5 è. 10 è, yo te gentan kòmanse operasyon an. Men m ap di w, si nèg yo gon bagay y ap regle andedan vilaj, fò yo chache regle l byen. Men yo pa ka chwazi kraze kay malere, malerèz, mete w dòmi nan lari. Mwen menm depi yè m pa ka antre lakay mwen. Men apèn m ap antre la se gaz yo ban mwen. Yè swa e channmas mwen te dòmi. Imajine se fè tan, pandan se tan y ap kraze kay moun. Ok, si w gen pwoblèm a yon moun chèche moun nan, ou konnen m deja. Léon Charles, Jovenel Moïse, w ap fè sa w ap fè a, fè l byen. Premyèman, n ap rete la e n ap rete kòm pèp Vilaj de Dye, n ap rete pèp Vilaj de Dye. Nou p ap kouri. Paske nou pa nan afè a okenn moun. Nou dòmi lakay nou an pè, nou pa janm gen pwoblèm a moun. Jovenel, se li menm ki voye Léon Charles. Ameriken voye l ba li vin touye nou la, l ap touye nou tout andedan. Pa gen moun k ap fè yon pa la. Pa gen moun ki viktim depi yè? M pa konn si gen moun viktim andedan. M pa konnen non. Si m konnen gen viktim, m pa konnen. Men gen timoun, yo di m, men mwen menm m pa verifye l. Paske m pa t ka antre. Madanm mwen, men madanm mwen deyò a tout timoun mwen. Men nan la nan ri Janvye a la. E la a tout bagay li. Men m vin la pou m ouvè pòt mwen pou m pran ti agrinè sòt pitit mwen. M pa ka rive. Men kòm operasyon kòmanse depi 10 è, m wè tout maten an gen gaz k ap bay, kisa k pase maten an? Zanmi m, pa gen operasyon. Pa gen kesyon de operasyon. Gen kesyon vin touye moun. Gen kesyon de touye moun. Lè operasyon ap fèt, ban m di w, 2004, m t ap viv operasyon ki te fèt la. Lapolis te antre andedan. Moun te leve nan kabann, ou te ap viv, ou leve maten ou pa ka wè, lapolis te okipe andedan. Men kounye a gon kesyon de vin touye moun andedan Vilaj de Dye. Èske sèl Vilaj de Dye ki pwoblèm nan la? Men la Dèlma 2, men anfas, men nan ri Jefra la, anfas Palè Nasyonal. Men bloke la, poukisa pa al debloke l? Poukisa e la wi pwoblèm nan? Èske e la pwoblèm nan? Lè yo fin kraze la, kisa k pwoblèm nan ankò? Aprè lè yo fin kraze l, tout bagay fini? Èske tout bagay fini? Kisa sa di w nan enfòmasyon k ap sikile, yo bezwen mete yon baz SWAT anndan Vilaj de Dye? Yo bezwen mete yon baz SWAT? Si yo bezwen mete yon baz SWAT, y ap fè l an bon endifòm. W ap chwazi, ou parèt andedan, ok, lapolis antre, ou desann, ou parèt andedan epi ou di, bon, ok, m kraze la, m pran kay sa. Mwen pran l, m met yon baz mwen ladan l. W ap met mesye yo deyò, w mete yo deyò. Men kounye a, se pa annik parèt, popilasyon k ap viv andedan. Nou menm k ap viv la, kòm sitwayen andedan, kòm malere k ap viv la. Lè w parèt la kounye a, epi w di, bon, ok, ou kraze tout kay, ou mete tout moun anba gaz, ou touye moun anba gaz, ou bal nan mouda moun, epi kounye a, e konsa w mete baz la, e pa konsa baz la fèt. Nèg yo gen yon bagay ki byen fòme, yo chwazi pou yo touye tout moun Bisantnè, pou yo kraze Bisantnè, pou yo jwenn kote pou yo viv yo menm. Men e pa li ki solisyon an. Ou wè sa m ap di w? Li pa operasyon. Gon kesyon de touye moun. Di, m pa gen kote pou m rete, se yon zanmi ki ban m kote m rete. Men si Jovenel gen malè l pran voye kraze ti kay sa a, e mwen menm se yon zanmi ki te ban m kote m rete. E mwen kote m pral rete mwen menm? E se Jovenel al pran pou al rete avè l mwen menm? E se Jovenel ap pran m al rete avè l? Si Jovenel pran li pral pran mwen, li pran pa vin yon jan kokobe m nan, pou l ban m kote m ap rete ak kokobe a. Yon jan l gen malad, m pa konn ki pa m fè avè l, m al lopital, yo pa resevwa l. Mwen kisa pou m fè avè l? Sa Jovenel ap fè avè l? Nou gen dwa pou nou manifeste, yo pa vle nou soti. Chak lè n ap soti, yo ba nou gaz. Nou pa gen kote pou nou rete. Yo lage nou nan lari, nou fè nèt. Nou antre bagay la jan Jovenel vle l la. Wi. Jovenel e vòlè li ye. Jovenel. Nou t ap fè pakou. Cha rete nou ap voye gaz sou nou. Cha voye gaz sou nou, nou repliye. Nou repliye. Men nou anonse manifestasyon nou. Nou anonse manifestasyon pou nan semèn nan toujou k ap rete la. Pase Jovenel, Jovenel, e je, e gouvènè, e Jovenel, peyi a pa peyi Jovenel. Peyi a pa peyi Jovenel sèl li ye. Wi. Wè ki ka pran moun, e jounen ke konn ap pran nan deyò. Jovenel e jounen ke konn ap pran moun deyò. Jovenel se malere li te ye tou. Jovenel pa ka sipoze ap fè lavi konsa. Kraze kay nou kot n ap rete? Deyò n ap rete. Nou mande jistis avè yo. Jovenel mèt voye kraze vilaj, se pa chen ki ap andedan. Se pa chen, se pa chen. Jovenel yo fini. Si l te fè arestasyon, se byen pou l met atè. E pa bouchon yon cha. Malere pa konn anyen, ki pa konn manyen yon kout kouto, e pa avè yo yo genyen. Moun yo konnen yo gen pou kote pou yo jwenn yo pou rantre vin chache moun nan. Rantre vin chache moun nan. Mete pye atè vin goumen non pou Si ke yo pa vle met pye atè, yo pa ka tann Vilaj de Dye, yo mèt rele nèg yo bezwen vin tann yo tèl kote, yo pral jwenn ansanm avè yo. E pa malere, pa konn manyen ki pa yo pa janm konnen, gen inosan y ap touye, inosan ap mete nan prizon. Vilaj de Dye se sitwayen gen moun byen. Bezwen chimè pou chimè a, sa inosan ap touye, inosan ap pran nan penitansye. Mete pye atè! Mete pye atè! Mete pye atè! Mete pye atè! E pa ti malere, ti malerèz, li pa konn anyen. Fèmen moun cha, ap ba moun gaz. Moun gen ti bebe. Nou pa konn manyen, nou pa konn manyen, nou pa konn manyen, nou pa konn manyen. Nou pran nou bezwen nèg ki gen zam sou yo. Fè makak, e tire sou moun ki pa konn anyen. Tout kote nou deyò. Anpil gaz, anpil gaz, anpil gaz, moun mouri, ti bebe. Fanm ansent yo gaz. Jovenel mechan, mechan anpil Jovenel. Menm elèv lekòl ap pran gaz. Menm elèv lekòl ap pran gaz. Depi yo bezwen vòt yo chache pèp. Kounya ti chèf la m tounen pou m travay. la, men yo kraze. Yo pa gen de bwa balanse. A tout statè, batri, kliyan k anndan kay la. Tout kraze ran pye tè. Ou pa kapab ankò mwen menm. E ti poul mouye te konn ap vòlè andeyan je pèp vote. Dyèt manman. Kounya lè m sòti Geto pa konn pa gen moun. Yo kraze chòp la. Geto pa janm pa gen pèp ladan. M pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Yo pran de seri de vòlè k ap vòlè pye lam, vòlè ki E pa fè nou pran nou cha. Vin tire sou pèp ti malere pa konn anyen. Nou kòmanse pa pran gaz, se pa pou gaz. E pa sa k esansyèl la. E pou Jovenel mete pye w atè, moun ou bezwen an, vin chache l. E pa ti malere pou y ap fè apli. Jovenel e patat ou te konn ap plante andeyò. E pa moun pou te mete nan figi moun Jovenel ye. Malandren Jovenel ye, sanzave. Jovenel voye pye lam li pran lap moute andeyò. Lap moute pye lam al mouri pye lam. Jovenel yon ti bebe li ye. Jovenel pa gen lidèchip lakay li. Jovenel manke kapasite pou l prezidan. Prezidan pa di m ap fè wout. Sekirite a tou. M ka konprann. Lè w ap mennen operasyon, pa mennen operasyon konsa. Pa bliye nan mas la nou ye. Nan mas la gen tout kalte de moun. Lè w ap gade w rive yon kote, ou pa ka mande pou kraze kay moun. Ou pa ka mande pou ap bay gaz. Nèg yo ap kraze kay, yo bliye si kay yo kraze a gen ti bebe k ret la. Ti bebe, gen moun ki pye kase, gen moun pwèt kase, gen ti bebe kounye a la se lopital yo ye. Kisa se cha a ki ap kraze kay moun, ap tire. Non nou menm, nou di aba vyolans, nou di konsa aba grangou. Si w gen pitit ou, ou pa ba l manje, ou pa ba l abiman, ou pa ba l anyen, se tou nòmal pou l ap fè visye ka vwazinay. Men ankadre timoun nan, ba l manje, ba l bwè, ba l tout sa l bezwen, w a wè si l gen defo. Se sa m konnen mwen menm. M grandi nan yon fanmi kretyèn jwè m nan la, men m ap revandike dwa m. Paske m abite Vilaj de Dye, m son senp malere, m grandi nan mizè, m abitye a mizè. Men, Vilaj de Dye gen inosan ladan l tou. Moun pa ka di tèl sesi tèl sela. Ou pa ka ni mande pou kraze Vilaj de Dye plat. Se pa konsa. Mete lidèchip ou deyò. Leon Charles, e vakabon ou ye. Ou konprann? Mete lidèchip lakay ou, mete kapasite lakay ou pou fè sa w ap fè a. Ou konprann? Gen moun ki abite Vilaj de Dye tou. Mèsi. Yo kraze de kay mwen. Nou wè gen plizyè kay ki kraze. Wi, men men mache m gen de. M gen de kay kraze. M redi fè ti kay mwen avèk ti bak mwen. Avèk ti bak mwen m redi fè de kay mwen anba. Yo kraze toule de. Toule de kraze. Timoun mwen yo, yo kouri anba bal. Lè timoun nan yo parèt anba bal, polis la yo, chèf la yo rale zam anwo yo pou yo tire yo. Pou yo tire yo. An ki sa, ti gason yo kanpe konsa, bal ap pase sou yo. Yo kraze de kay la, m avèk yon kay poul. Yo lage bagay la mwen tout poul la yo mouri. Tout poul la yo mouri atè. Chodyè manje ya. Chodyè manje a rete anwo dife ya. Chodyè manje a rete nan recho a. Tout de chodyè yo rete nan recho a. Yo lage bagay sou yo. M pa ka ba de yo. Manje pou m ba timoun mwen yo manje. Yo kraze de kay mwen. M ap rele anmwey! Anmwey Jovenel! Anmwey Jovenel! Anmwey Jovenel! Anmwey! Se yon machann pèpè, se yon machann pèpè ki ban m yon pantalon m mete, epi avèk yon mekanisyen ki ban m yon sandal m mete nan pye m. Tout machandiz mwen, tout bagay mwen, tout anba dekonm. Bagay yo kraze, epi menm lè ou soti, w ap rele anmwe, traktè a blende, epi l rantre, se kraze l ap kraze. Men, si w ap rantre pou kraze, gen moun ki rete nan Vilaj de Dye, moun ki rete, gen timoun ki rete anndan, w ap avèti moun, epi moun ap evakye, epi pou fè sa w ap fè a. Nou te bay dèle 24 èdtan, tout moun te soti, men nou pa t fè anyen. Men kounye a, di tout moun retounen lakay yo, epi kounye a la, san w pa avèti moun yo, epi w annik parèt, se bal w ap vide, kraze kay moun. M twouve sa, se. Se minis lan avèk chèf lapolis la ki rantre vin fè masak sou moun yo. Kay mwen, Pitit ou mouri ki kote? Men anba anba kay la m pa ka fè anyen mezanmi, m pa gen kot pou m ale, m pa gen kot pou m ale, m pa gen kòb m ale fè nan kay mezanmi. Youn wi, on timoun, mezanmi banm sekou, mezanmi m pa kapab, pitit pitit mwen, li gen 7 an, mezanmi m pa gen kot pou m fè non, m pa gen kot pou m fè. Mezanmi Jovenel kraze kay tout moun. Yo kraze kay a moun yo. M pa gen anyen. M pa gen anyen nan menm non. M pa gen anyen nan menm non. M pa gen lòt kote m al nan lòt kay. M pa gen kòb m anfèmen kay. Kay se 20 mil. Kay se 30 mil Jovenel moute l mezanmi. M pa gen anyen nan menm. M pa gen anyen nan menm non. Ap fè pou m al bay machann anba. mèt ale. E ti pwoblèm ap fè m al bay mache anba. Men lòt kòdon yo m ap travay pou m al bay mache anba. Mwen pa gen kote pou m rete. Se yon kouzen m ki ban m kote pou m rete. Jovenel pa ka vin kraze kay moun nan Vilaj de Dye pou l pa vle moun rete Vilaj de Dye. Si egal li jwenn tout moun granmoun nan Vilaj de Dye. Li pa jwenn moun timoun. Yo te, sa k te vote l yo te vote li, yo te mete l la, se pou l kapab kite pèp la la kote l te jwenn li an. Pase li pa t mete moun nan Vilaj de Dye. Pase ke Jovenel tout jwenn tout moun granmoun. Pa gen moun ki timoun nan Vilaj de Dye. Tout moun se dlo y ap bat pou fè bè, Jovenel pa bay moun bwè, li pa bay moun manje, li ap met manje nan asyèt, li pa met manje nan asyèt, li ap met anyen nan pòch, pa met anyen nan pòch, se pou l kite moun an repo, se pou l degaje l, pou l bat bouda l, pou l bay peyi a. E pou l bay peyi a, paske tout moun granmoun nan Vilaj de Dye. Nan moun ki viktim nan kay kraze ou se yon viktim? Bon, kay kote m ye a, li poko viktim, men yo, moun, m gen moun ki viktim pa dèyè a. M gen moun ki viktim pa dèyè a. Mwen gen moun ki viktim Kafou. Sa vle di ke Jovenel soti pou l detwi pèp la nan Vilaj de Dye. Mwen pa dakò. M pa dakò ditou, ditou, ditou mwen menm. M pa dakò. Paske se pou l bat, bay talon li, pou l bay peyi a, pou pèp la ka viv nan vilaj la, pou pèp la ka viv an pè. Ok, merci beaucoup. M nan vilaj la, m pa ka manje, m pa ka dòmi, si m dòmi fò nou avè cha yo, toujou nou ap tire sou moun, avè moun gaz nan zòn nan. Depi m piti m nan vilaj la, e kwa li vini pou yo mete m deyò, ansanm ak prezidan an. E men m di m pa dakò prezidan an mete m deyò. Ay prezidan an toujou lmen la. Prezidan an toujou lmen la, li pa gen dwa mete m deyò. M pa ka dòmi, m pa ka manje. M bezwen manje a, m pa ka manje l. Sa fè sa la. Depi a 5 è, yo 5 è. Yo te gentan kòmanse operasyon an. Men m ap di w, si nèg yo gon bagay y ap regle andedan vilaj, fò yo chache regle l byen. Men yo pa ka chwazi kraze kay malere, malerèz, mete w dòmi nan lari. Mwen menm depi yè m pa ka antre lakay mwen. Men apèn m ap antre la se gaz yo ban mwen. Yè swa e channmas mwen te dòmi. Imajine se fè san. Pandan se tan y ap kraze kay moun. Paske si w gen pwoblèm a yon moun chache moun nan. Ou konnen deja. Léon Charles, Jovenel Moïse, w ap fè sa w ap fè a. Fè l byen. Premyèman, n ap rete la e n ap rete kòm pèp Vilaj de Dye, n ap rete pèp Vilaj de Dye. Nou p ap kouri. Paske nou pa nan afè a okenn moun. Nou dòmi lakay nou an pè, nou pa janm gen pwoblèm a moun. Jovenel, se li menm ki voye Léon Charles. Ameriken voye l ba li vin touye nou la, l ap touye nou tout andedan. Pa gen moun k ap fè yon pa la. Pa gen moun ki viktim depi yè? M pa konn si gen moun viktim andedan. M pa konnen non. Si m konnen gen viktim, m pa konnen. Men gen timoun, yo di m, men mwen menm m pa verifye l. Paske m pa t ka antre. Madanm mwen, men madanm mwen deyò a tout timoun mwen. Men nan la nan ri Janvye a la. E la a tout bagay li. Men m vin la pou m ouvè pòt mwen pou m pran ti agrinesans pitit mwen. M pa ka rive. Men kòm operasyon kòmanse depi 10 è, m wè tout maten an gen gaz k ap bay, kisa k pase maten an? Zanmi m, pa gen operasyon. Pa gen yon kesyon de operasyon. Gen yon kesyon vin touye moun. Gen yon kesyon de touye moun. Lè operasyon ap fèt, ban m di w, 2004, m t ap viv operasyon ki te fèt la. Lapolis te antre andedan. Moun te leve nan kabann, ou te ap viv, ou leve maten ou pa ka wè, lapolis te okipe andedan. Men kounye a gen yon kesyon de vin touye moun andedan Vilaj de Dye. Èske sèl Vilaj de Dye ki pwoblèm nan la? Men la Dèlma 2, men anfas, men nan ri Jefra la, anfas palè nasyonal. Men bloke la, poukisa pa al debloke l? Poukisa e la wi pwoblèm nan? Èske e la pwoblèm nan? Lè yo fin kraze la, kisa k pwoblèm nan ankò? Aprè lè yo fin kraze l, tout bagay fini? Èske tout bagay fini? Kisa sa di w nan enfòmasyon k ap sikile, yo bezwen mete yon baz swat anndan Vilaj de Dye? Yo bezwen mete yon baz swat? Si yo bezwen mete yon baz swat, y ap fè l an bon endifòm. W ap chwazi, ou parèt andedan, ok, lapolis antre, ou desann, ou parèt andedan epi ou di, bon, ok, m kraze la, m pran kay sa. Mwen pran l, m met yon baz mwen ladan l. W ap met mesye yo deyò, w mete yo deyò. Men kounye a, se pa annik parèt, popilasyon k ap viv andedan. Nou menm k ap viv la, kòm sitwayen andedan, kòm malere k ap viv la. Lè w parèt la kounye a, epi w di, bon, ok, ou kraze tout kay, ou mete tout moun anba gaz, ou touye moun anba gaz, ou bal nan mouda moun, epi kounye a, e konsa w mete baz la, e pa konsa baz la fèt. Nèg yo gen yon bagay ki byen fòme, yo chwazi pou yo touye tout moun Bisantnè, pou yo kraze Bisantnè, pou yo jwenn kote pou yo viv yo menm. Men e pa li ki solisyon an. Ou wè sa m ap di w? Li pa operasyon. Gon kesyon de touye moun. di. M pa gen kote pou m rete. Se yon zanmi ki ban m kote m rete. Men si Jovenel gen malè l pran voye kraze ti kay sa. E mwen menm se yon zanmi ki te ban m kote m rete. E mwen kote m pral rete mwen menm? E se Jovenel al pran pou al rete avè l mwen menm? E se Jovenel ap pran m al rete avè l? Si Jovenel konnen pral pran mwen, li pou pa vin yon jan kokobe m nan. Pou l ban m kote m ap rete ak kokobe a. Yon jan l gen malad, m pa konn ki pa pou m fè avè l, m al lopital, yo pa resevwa l. Mwen kisa pou m fè avè l? Sa Jovenel ap fè avè l? Nou gen dwa pou nou manifeste, yo pa vle nou soti. Chak lè n ap soti, yo ba nou gaz. Nou pa gen kote pou nou rete. Voye pa pou nou fè la, mezanmi, pou Yo lage nou nan lari, nou fè nèt. Nou ap fè bagay la, jan Jovenel vle l la. Wi. Jovenel e vòlè li ye. Jovenel. Nou t ap fè pakou. Cha arete nou ap voye gaz sou nou. Cha voye gaz sou nou, nou repliye. Nou repliye. Men nou anonse manifestasyon nou. Nou anonse manifestasyon pou nan semèn nan toujou k ap rete la. Paske Jovenel, Jovenel, e je, e gouvènè, e Jovenel, peyi a pa peyi Jovenel. Peyi a pa peyi Jovenel li ye. Wi. Jovenel ki ka pran moun, e jounen chak on a pran nan deyò. Jovenel e jounen ki ka pran moun. Jovenel se malere li ye tou. Jovenel pa ka sipòte lavi konsa. Kraze kay nou kot n ap rete? Deyò n ap rete. Nou mande jistis avè yo. Se pa jistis nan dedan. Se pa jistis. Se pa jistis. Jovenel fini. Si l bezwen fè arestasyon, se byen pou l met atè. E pa bouchon pou cha. Malere pa konn anyen, ki pa konn manyen bout kouto, e pa avè yo gen. Moun yo konn yo gen pou kote pou yo jwenn pou yo antre chache moun nan. Yo antre chache moun nan. Mete pye atè vin goumen nou goumen. Si ke yo pa vle met pye atè, yo pa ka tann Vilaj de Dye, yo mèt rele nèg yo bezwen vin tann yo tèl kote, yo pral jwenn ansanm avè yo. E pa malere, e pa manman ki pa Yo pa janm konnen, gen inosan y ap touye, inosan ap mete nan prizon. Vilaj de Dye se sitwayen, gen moun de byen. Pran chimè, pran chimè a, sa inosan ap touye, inosan ap pran nan penitansye. Mete pye atè. Mete pye atè. Mete pye atè. E pa ti malere, ti malerèz, li pa konn anyen. Fèmen moun cha, ap bay moun gaz. Bay moun gaz. Li pran moun yo bezwen an. Nou pa konn manyen, nou pa konn manyen, nou pa konn manyen zam. Nou konn nou pa nèg ki gen zam sou yo. Fè makak. E tire sou moun ki pa konn anyen. Depi nou tout se pou sa kote gen geto. Tout kote gen geto. Sa kote yo vle mache a. Anpil gaz, anpil gaz. Anpil gaz, moun mouri, ti bebe, yo ba nou gaz. E pou sa kote gen geto. Kòman Jovenel mechan, mechan anpil Jovenel. Enben elèv lekòl ap pran gaz. Enben elèv lekòl ap pran gaz. Jovenel malandren, malandren Jovenel, malandren, malandren. Yo lage nou nan lari. Yo lage nou nan lari. Wi. Depi yo bezwen vòt, yo chache pèp. 8 mwa penitansye. Kounye a, si chòp la m tounen pou m travay la, men yo kraze. Yo lage m 2 bwa balanse. A tout statè, batri kliyan konn nan kay la. Tout kraze rapyetè. Pa kapab ankò mwen menm. E ti poul mouri te konn ap vòlè andeyan l jwenn pèp vote l. Dyèt manman l. Kounye a lè m sòti Geto pa konn pa gen moun. Yo kraze chòp la. Geto pa janm pa gen pèp ladan. M pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Yo pran de seri de vòlè k ap vòlè pye lam, vòlè pye lam. E pa fè nou pran pou cha. Vin tire sou pèp ti malere pa konn anyen. Nou kòmanse pran gaz, se pa pou gaz. E pa sa k esansyèl la. E pou Jovenel mete pye atè, moun ou bezwen an, vin chache l. E pa ti malere pou y ap fè apli. Jovenel e patat ou te konn ap plante andeyò. E pa moun pou te mete nan figi moun Jovenel ye. Malandren Jovenel ye, sanzave. Jovenel voye pye lam li pran l ap moute andeyò. L ap moute pye lam al mouri pye lam. Jovenel yon ti bebe li ye. Jovenel pa gen lidèchip lakay li. Jovenel manke kapasite pou l prezidan. Prezidan pa di m ap fè wout. Sekirite a tou. M ka konprann. Lè w ap mennen operasyon, pa mennen operasyon konsa. Pa bliye nan mas la nou ye. Nan mas la gen tout kalte de moun. Lè w ap gade w rive yon kote, ou pa ka mande pou kraze kay moun. Ou pa ka mande pou ap bay gaz. Nèg yo ap kraze kay, yo bliye si kay yo kraze a gen ti bebe k ret la. Ti bebe, gen moun ki pye kase, gen moun pwèt kase, gen ti bebe kounye a la se lopital yo ye. Kisa? Se cha a ki ap kraze kay moun, ap tire. Non nou menm, nou di aba vyolans, nou di konsa aba grangou. Si w gen pitit ou, ou pa ba l manje, ou pa ba l abiman, ou pa ba l anyen, se tou nòmal pou l ap fè visye ka vwazinay. Men ankadre timoun nan, ba l manje, ba l bwè, ba l tout sa l bezwen, w a wè si l gen defo. Se sa m konnen mwen menm. M grandi nan yon fanmi kretyèn jwè m nan la, men m ap revandike dwa m. Paske m abite Vilaj de Dye, m son senp malere, m grandi, m grandi nan mizè, m abitye a mizè. Men, Vilaj de Dye gen inosan ladan l tou. Moun pa ka di tèl sesi, tèl sela. Ou pa ka ni mande pou kraze Vilaj de Dye plat. Se pa konsa. Mete lidèchip ou deyò. Leon Charles, e vakabon ou ye. Ou konprann? Mete lidèchip lakay ou, mete kapasite lakay ou pou fè sa w ap fè a. Ou konprann? Gen moun ki abite Vilaj de Dye tou. Mèsi. Yo kraze de kay mwen. Wi, men men mache m gen de. M gen de kay kraze. M redi fè ti kay mwen avèk ti bak mwen. Avèk ti bak mwen m redi fè de kay mwen anba. Yo kraze toule de. Toule de kraze. Timoun mwen yo, yo kouri anba bal. Lè timoun nan yo parèt anba bal, polis la yo, chèf la yo rale zam anwo yo pou yo tire yo. Pou yo tire yo. An kisa, gason yo kanpe konsa, bal ap pase sou yo. Yo kraze de kay la. M avèk yon kay poul. Yo lage bagay la mwen tout poul la yo mouri. Tout poul la yo mouri atè. Chodyè manje ya. Chodyè manje ya rete anwo dife ya. Chodyè manje ya rete nan recho a. Tout de chodyè yo rete nan recho a. Yo lage bagay sou yo. M pa ka bade yo. Manje pou m ba timoun mwen yo manje. Yo kraze de kay mwen. M ap rele anmwey! Anmwey Jovenel! Anmwey Jovenel! Anmwey Jovenel! Anmwey! Anmwey! Se yon machann pèpè, se yon machann pèpè ki ban m yon pantalon m mete, epi avèk yon mekanisyen ki ban m yon sandal m mete nan pye m. Tout machandiz mwen, tout bagay mwen, tout anba dekonm. Bagay yo kraze, epi menm lè ou soti, w ap rele anmwe, traktè a blende, epi l rantre, se kraze l ap kraze. Men, si w ap rantre pou kraze, gen moun ki rete nan Vilaj de Dye, moun ki rete, gen timoun ki rete anndan, w ap avèti moun, epi moun ap evakye, epi pou fè sa w ap fè a. Nou te bay dèle 24 èdtan, tout moun te soti, men nou pa t fè anyen. Men kounye a, si tout moun retounen lakay yo, epi kounye a la, san w pa avèti moun yo, epi w annik parèt, se bal w ap vide, kraze kay moun. M twouve sa, se. Se minis lan avèk chèf lapolis la ki rantre ki vin fè masak sou moun yo. Pitit ou mouri ki kote? Men anba kay la m pa ka fè anyen mezanmi m pa gen kot pou m ale m pa gen kot pou m ale m pa gen kòb m ale fè nan kay mezanmi youn wi on timoun mezanmi banm sekou mezanmi m pa kapab pitit pitit mwen li gen 7 ans mezanmi m pa gen kot pou m fè non m pa gen kot pou m fè. Mezanmi jovenel kraze kay tout moun yo kraze kay a moun yo m pa gen anyen m pa gen anyen nan menm non m pa gen anyen nan menm non m pa gen lòt kote m al nan lòt kay m pa gen kòb m anfèmen kay kay se 20 mil kay se 30 mil jovenel moutel mezanmi m pa gen anyen nan menm m pa gen anyen nan menm non. Pè pou m al bay mache anba. E ti pwoblèm m ap fè, m al bay mache anba. Men lòt kòdon yo m ap travay pou m al bay mache anba. Mwen pa gen kote pou m rete. Se yon kouzen m ki ban m kote pou m rete. Jovenel pa ka vin kraze kay moun nan Vilaj de Dye pou l pa vle moun rete Vilaj de Dye. Egal li jwenn tout moun granmoun nan Vilaj de Dye. Li pa jwenn moun timoun. Yo te, sa k te vote l yo te vote li, yo te mete l la. Se pou l kapab kite pèp la la kote l te jwenn li an. Paske li pa t mete moun nan Vilaj de Dye. Paske ke Jovenel tout jwenn tout moun granmoun. Pa gen moun ki timoun nan Vilaj de Dye. Tout moun se dlo y ap bat pou fè bè. Jovenel pa bay moun bwè, li pa bay moun manje, li ap met manje nan asyèt, li pa met manje nan asyèt, li ap met anyen nan pòch, pa met anyen nan pòch. Se pou l kite moun an repo, se pou l degaye l, pou l bat bouda l, pou l bay peyi a. E pou l bay peyi a pase tout moun granmoun nan Vilaj de Dye. Nan moun ki viktim nan kay kraze ou se yon viktim? Bon, kay kote m ye a, li poko viktim, men yo, moun, gen moun ki viktim pa dèyè a. Gen moun ki viktim pa dèyè a. Mwen gen moun ki viktim Kafou. Sa vle di ke Jovenel soti pou l detwi pèp la nan Vilaj de Dye. Mwen pa dakò. M pa dakò ditou, ditou, ditou mwen menm. M pa dakò. Paske se pou l bat, bay talon li, pou l bay peyi a, pou pèp la ka viv nan vilaj la, pou pèp la ka viv an pè. Ok, merci beaucoup. M nan vilaj la, m pa ka manje, m pa ka dòmi, si m dòmi fò nou fè sa yo. Toujou nou ap tire sou moun, ap ba moun gaz nan zòn nan. Depi m piti m nan vilaj la. E kwa li vini pou yo mete m deyò, ansanm ak prezidan an. E men m di m pa dakò prezidan an mete m deyò. Paske prezidan an toujou men la. Prezidan an toujou men la, li pa gen dwa mete m deyò. M pa ka dòmi, m pa ka manje. M bezwen manje a, m pa ka manje l. Sa fè sa.